Hi guys! Kijan nou ye? M manke di l an anglè. Oh, kijan nou ye tout moun? Se Mimi Kerlange. Jodi dimanch. Ou konnen m renmen fè ti vlog lè dimanch. Ooh, solèy la fè m parèt bèl. Nou pral fè yon ti manje. M toujou renmen fè ti vlog lè dimanch. Paske lè dimanch mwen off. Ou wè m gen cheve natirèl mwen jodi a deyò. M fè yon ti retire perik la. Let's go! Ok? So, nou nan lari, n ap fè yon ti mache. Paske nou pral manje. Ok? Lè nou rive anndan, n ap fè yon ti pale toujou. But, m gen kouzen m avè m la. Ou wè jan l fre. Se sot legliz. M te sot legliz tou, but m gentan chanje, li menm li pa vle chanje. Ok. L ap fè chèlbè. Sa se Tibo Design. Li gon chanèl YouTube tou wi, pou n al abòne avè l. Ok? Li gon chanèl. Papa, fò n al abòne chanèl mwen an, you know. So, Yeah. Abòne, epi tou gade videyo yo, epi tou share videyo yo. Pataje. E la n ap fè wi, fè la. La. Yeah, so, ok? Nou pral fè yon ti manje la, nou te sot legliz, li menm li pa, li chanje, mwen, non, li menm li pa chanje, mwen m gentan chanje rad, paske m te vle konfòtab, nou wè socks mwen, ok? Li fè yon bon cho nan Boston jodi a, ou konnen Boston kote ki frèt, e pa tout tan gen ti chalè, so lè nou jwenn yon ti chalè, nou oblije enjoy li. Ok, ok, ok. Lè nou rive anndan n ap wè, m pale twòp. M pa vle nou di m pale twòp. Ok, n ap wè anndan lè manje a pral vini. Stay tuned. Hello, Mimi. What's up? What's up, Mimi? Aha. N ap leve lari, atansyon pou machin pa frape nou. Ok. Faites attention, wi, Mimi, pou yo pa vòlè w nan lari a. Konnen yo p ap vòlè, pase m avè w. W ap fè sekirite pou mwen. Ok guys, nou nan restoran kounye a, n ap tann manje. M vin nan restoran sa deja. Oh, the guacamole is here, thank you. Ooh. Li gou, Otniel. The guacamole is here. You guys can share over there. Can you share? Wè, li gou, wi. Li gou. Share avè nou, Otniel. Kite twa sa yo share. Share with us. Okay, okay, you share with us. Li bon. Mwen renmen plas sa anpil. Tout moun ki konnen m, yo konnen m renmen zaboka. So depi w wè zaboka la, konnen m ap manje. M ap manje anpil zaboka. Ou renmen l ke ou pa bezwen asyèt, sa pou fè asyèt la. Manje l konsa. Just manje l konsa. 'Cause you dey lead me everywhere. How good is this? Is here, here. Take a fork so you can scoop it out. You want more chips? Otniel, ou wè l bon, right? Ou renmen l? Li pa menm jan avèk sa, pi fresh ke sa yo fè nan Chipotle a. Ki moun k ap manje avè m? Men ti kal. Mwen, oh, m lage sa atè a. This one is fresh. Ok guys, lè lòt manje a vini, m ap tounen ankò. Ha? Mean how many we want. Sa ki nan lobster, Roma. Yeah, lobster. Roma. Pa m nan gen shrimp ladan. Prawn. Gen manje toujou k ap vini. But sa bon anpil anpil. Sa la, li nan sòs, mwen l parèt gou, wi. M ap goute. That's two, that's like burgers. No, actually, no, it's chicken. Or is it pork or chicken? It's pork. Kiyès ki t ap manje sa? Ooh, bagay sa parèt fò gra anpil. My first man. Oh, no, sorry, I took one too. Kaden, I'm gonna give you, oh, I'm gonna give you yours. Hold on. M gentan fin manje, Kaden ta sipoze gon chicken k ap vini. Koulye a, how many chicken you ordered? I ordered one. That's it. And then I have a shrimp. You got the shrimp, right? Yeah, I You got it. I have what I ordered. That? You should order one chicken and one shrimp. One chicken and shrimp. You order? Just one. They only come with one. On sèl ki ladan. What is it? Kuna, you want some corn? Yeah, I'll take one. How about you, Kendra? You want corn? Yeah. Ou goute corn nan pou wè, si w ap renmen. Oh, you get corn. You have some. You also have. Ooh. Start eating your shrimp. Wait for the chicken. Manje yo tèlman bon, m pa ka pale. You like the corn? Kila, move closer so you don't dirty yourself. Spicy. Yeah. Move closer pou pa sal mwen. Paske si w lage sòs sa sou mwen, l p ap bon non cheri. L p ap bon non baz. Let me put my phone right there. Actually, no. I have to wait for it to hot. In the bottom. Oh, right here, that's for her. Thank you. You're welcome. And I have the plantains con queso. Oh, for her. That's your chicken Cajun. Thank you. Here, be careful, the skillet is hot, okay? Okay, thank you. You're welcome. Water. My water. Ok, n ap tounen ankò. M pral fè yon ti manje la. Lè nou n ap tounen. Ok, nou soti kote nou t al manje a. Nou pral pase yon lòt kote ankò. Jounen an poko fini. So, rete branche avèk nou. Ok? Nou pral fè yon ti mizik la. Anvan nou rive lòt kote nou prale a. So, rete branche. Kote mizik Ali la rive a? Mete l non. Pòt la pa fèmen. Oh, pòt la pa fèmen? Ok. Mete mizik, new mizik li an. Fò m chache mizik sa. Èske m pa ko ka jwenn la la. I'm gonna find it on SoundCloud because it's not on there. I tried doing that. Ali Larivière se atis prefere m, ok? Ali Larivière pou lavi, Nu Look pou lavi. Mizik sa k fèk soti la, ouh.